WhatsApp anonse gwo chanjman nan dosye politik de konfidansyalite li e li anonse ke li bay dele jiska 15 me k ap vini la pou tout itilizatè WhatsApp yo aksepte nouvèl politik de konfidansyalite WhatsApp la. Ebyen medam mesye, nan videyo jodi an se enfòmasyon sa yo nou pote pou ou. Rete la, n ap tounen nan yon ti tan. Medam mesye bonsoir, pa ezite like videyo nou yo si toutfwa ke ou ta wè yo fè w plezi e aktive notifikasyon pou pa rate okenn nan pwochèn videyo ke n ap gen pou n lage sou chanèl sa. Chanèl sa se chanèl pa w, w ap toujou rete enfòme sou tout dènye aktyalite tan sou le plan politik men nou plis baze sou sa k gen a wè avèk dosye teknoloji. Aktive notifikasyon an pou tout bagay, tout nouvo bagay ki vini epi w ap gen pou jwenn li sou chanèl sa. Byen, jan n te di l deja, WhatsApp anonse nouvo chanjman nan dosye politik de konfidansyalite li. Alò sa fè kèk tan depi fevriye, 8 fevriye k pase a si m pa twonpe mwen, e WhatsApp te gentan anonse pou l te chanje bagay yo. Men vizavi avèk gwo tole ki te genyen Lafrans, anpil peyi nan Ewop, e moun yo te imigre, alò moun yo te kite WhatsApp pou yo te rantre nan Signal. Donk sa te koz ke WhatsApp te chanje ide, li te anonse ke l ap retounen sou dosye sa aprè 3 mwa. Li te bay, alò administratè yo te bay 3 mwa kòm dele avan ke yo mete mezi la li an vigè. Ebyen, WhatsApp jodi an li reanonse nouvèl la ankò, li bay jiska 15 me, 15 me k ap vini la, jodi an 10, 15 me reste sèlman 5 jou pou aksepte nouvèl politik de konfidansyalite WhatsApp yo. Kisa l ye? WhatsApp fè yon komen akò e gen kèk done k ap kapab vizib sou Facebook. E si toutfwa ke nimewo telefòn ou an li lye avèk kont Facebook ou a, ou mèt ale, sitou sou telefòn entelijan yo, alò telefòn les smartphones prensipalman, w ap ka gade ke Facebook gentan anonse e nouvèl politik de konfidansyalite yo. W ap wè senbòl WhatsApp la afiche sou paj Facebook ou an. Donk, alò se pa Facebook Lite non, itilize vrè Facebook lan e w ap wè notifikasyon an parèt sou paj Facebook ou an lè w fèk moute e w ap wè senbòl WhatsApp la parèt sou li, sètadi ke pataj la pral fèt apati de 15 me k ap vini la, ou dwe aksepte politik de konfidansyalite a. Ki konsekans sa ka genyen si toutfwa ke ou pa aksepte politik de konfidansyalite WhatsApp anonse pou tan k ap vini la yo? Nan yon premye tan, WhatsApp te anonse ke si yon itilizatè pa aksepte politik de konfidansyalite yo, donk kont ou an l ap siprime otomatikman. Men apa de sa, nèg yo chanje bagay la, yo vini avèk yon lòt metòd, yon lòt stil, yo gon lòt fason ke yo jere sa. Si toutfwa ke ou pa aksepte l pandan ke, alò pandan dènye jou sa yo, pandan dènye limit ke yo bay lan, jiska le 15 me, men kisa k ka rive sou telefòn ou an? Kont ou an p ap siprime otomatik, men w ap gen difikilte. Premyèman, menm ke yon mesaj ta parèt sou telefòn ou, ou p ap ka li l, li p ap telechaje, e ou p ap ka reponn. Donk, a vrè di, se kòmsi senbòl WhatsApp la, kont ou an p ap elimine, men l ap rete imobil. Ou ka just gade bagay yo sou li, ou gen dwa gade yon stati, ou gen dwa fè yon bagay, men voye yon mesaj bay yon moun, sa enposib. Resevwa yon mesaj tou, sa ap enposib. Sètadi, toutan ou pa aktive politik de konfidansyalite a, ou pa aksepte l, ebyen, w ap gen difikilte pou w itilize rezo sa a, donk m ka di e dosye konpayi de mesajri, aplikasyon de mesajri enstantane sa ki se WhatsApp, w ap gen difikilte pou e itilize l. Donk kont ou an li p ap siprime otomatik jan yo te anonse l la, men y ap bloke w kareman, ou p ap ka itilize l. Donk li mande s on obligasyon pou aksepte politik de konfidansyalite a. E si w aktive l, men kòman sa ap ye. Lè w aktive l, gen de bagay ki lye dirèkteman avèk paj Facebook ou an k ap piblik sou Facebook, se pa mesaj ou. Donk lè w aktive li, e mesaj ou ap toujou rete kode, y ap rete chifre, moun p ap ka gen aksè avè yo, Facebook p ap ka wè mesaj ou yo, e WhatsApp tou p ap ka wè mesaj ou yo, men sèlman gen kèk done ki pèsonèl avè w k ap kapab afiche sou Facebook. Tankou kisa? E nimewo telefòn ou kapab afiche, dosye ID ou IP, y ap kapab afiche sou Facebook, kèk kont ki lye avèk bagay ou, avèk kont WhatsApp ou an, l ap kapab afiche stati ke w kapab pibliye sou WhatsApp, e w ap tou wè tou nan dènye aplikasyon WhatsApp yo ki tou bò kote, si w gon stati sou WhatsApp ou ka pataje l sou Facebook, ebyen stati sa yo gen ladan yo kapab vizib sou Facebook, tou depan de ki WhatsApp w ap itilize a. Ebyen medam mesye, donk fòk ou aksepte l, s on obligasyon, plis de 2 milya itilizatè ap itilize WhatsApp nan moman sa, donk chak jou pi plis y ap telechaje l, aplikasyon yo y ap evolye, ebyen WhatsApp dakò pou l pataje politik de konfidansyalite avèk Facebook. Ebyen li s on obligasyon pou aksepte l, si w pa aksepte l, aplikasyon sa a se youn aplikasyon pi komen nan mond lan, w ap gen difikilte pou w itilize l medam mesye. Donk li evidan nou konseye w ke aksepte l jan sa ye a paske sinon ou kapab pèdi e aksè avèk aplikasyon an. Donk fè sa n kapab, fè tout sa k depann de nou pou nou aktive nouvèl politik de konfidansyalite WhatsApp la. Si w pa aktive l, sonje m te di, men ki gwo konsekans sa ka genyen sou aplikasyon an. E si w aktive l tou, men kòman sa ap ye, men ki senp enfòmasyon k ap kapab afiche nan e sou paj Facebook ou. Alò, lè w aktive li, non w ap ka vizib, prenon w ap vizib, kèk lòt bagay, ti enfòmasyon pèsonèl ou ki nan konfidansyalite ap kapab vizib tou. Ebyen, se dènye enfòmasyon sa yo nou te pot pou ou, medam, mesye, aktive notifikasyon avèk chanèl sa a, aktive tout bagay, abòne avèk chanèl la, swetan ke nou toujou rete solid, nou rete an sante pou nou pote dènye enfòmasyon yo pou ou. Medam, mesye, n ap kwaze pou yon pwochèn videyo. A la pwochèn!